Bonjou medam e mesye, pa bliye w sou chanèl Gwo Koze pou mezanmi, nou pote yon zen an près, tèlman près sou Facebook la mezanmi, nou konnen Blondedy Ferdinand la ki ap byen pase avèk D-Perfect mezanmi, kote ke Blondedy t ale nan anivèsè D-Perfect an Ayiti, depi aryopò a D-Perfect annik rive mezanmi, se bo moun sa ap bo, y ap pran lang, y ap fè bèl lanmou, kote ke mezanmi mesye marye Blondedy an mezanmi, lè l wè D-Perfect ap byen pase a madanm li konsa an Ayiti mezanmi, misye menm rele tout blòdè yo, alo sa k ap fèt, nèg yo rele, nèg yo òganize yon krèy mezanmi, gen nenpòt 54 fanm mezanmi, kote ke w wè mari Blondedy ap pran plezi l avèk pil fanm mezanmi, misye ap fè yon fason pou l akable bagay la, pou l pa demoutre pou li pran kou, epoutan tonton pran kou, pa ka gon bèl fanm, menm ke fanm nan gon gwo dada, menm ke se yon dada fake, e monchè ou pran kou. E nan moman sa la m ap esplike nou sa la, e tan ke D-Perfect ap byen pase konsa an Ayiti avèk Blondedy Ferdinand, Blondedy Ferdinand menm achte yon kay pou D-Perfect mezanmi, e gen moun ki di Blondedy ansent pou D-Perfect, se tèt chaje tèlman zen an tèlman pwès la mezanmi, e se pa manti kote ke Blondedy achte yon kay an Ayiti pou D-Perfect. Depi 14 fevriye, Blondedy Ferdinand avèk Mesye Yves, Mister Yves, moun sa yo pa nan relasyon ankò. Paske Yves ansent yon fanm nan lakou Orlando, e manzè gen 3 mwa vant gwo la papa, vant manzè gwo pou Yves. Depi lè sa, Blondedy ki tan gaye wonn nan tonton, li antre an Ayiti, l ale nan anivèsè D-Perfect. Kounya etan ke nèg Kadilak yo ki nan ekip Kadilak, yo wè D-Perfect ap byen pase avèk Blondedy, nou konnen Blondedy te ale an Ayiti pou l te fè yon mizik ak D-Perfect oparavan. E sa w tande a, te gen yon afè pisin Blondedy te ale avèk Kadilak. Kote ke nou konnen Blondedy mezanmi, kote foli a pran se la l tou retire foli l tonton. Li te kòmanse ap pran lang avèk D-Perfect, avèk Kadilak, men videyo a pa t janm pran lari. Hey, yè la, yè eswa nèg yo lage videyo a tonton. Menm Blondedy pa t konnen si videyo sa te fèt. Se menm jan w ap gade w wè videyo sa sou Facebook la, se konsa Blondedy wè videyo sa ap sikile tonton. Yè Blondedy pran dyare. Sa k rele dyare a Blondedy pran mezanmi se tranble l ap tranble. Men afè D-Perfect pa enterese manzè ankò kounya entènèt la se de Kadilak se ap pale. Men sa k pi rèd la madanm Kadilak oblije yo li di konnen se bagay biznis yo t ap jere bagay mizik. Sa k fè m pa t wè ti gon ti tèt foto nou gentan wè l nan premye nan kòmansman videyo a wi. Anpa mwen se foto nan otèl kouche, manzè kouche sou bra w, w ap pran plezi w fè lanmou avè l. Madanm Kadilak pete koken mezanmi l kite Kadilak. Kadilak gentan voye 3 moun sou do pye manzè la, manzè bloke Kadilak mezanmi. E li di konsa pou Kadilak sa retounen ansanm avèk, pou l ta retounen ansanm avèk Kadilak, fòk Kadilak ta vin fè yon live sou Facebook pou l eksplike popilasyon an kijan, nan ki nivo relasyon yo te ye, èske se sa te nan sèn videyo kote ke sa pral fè pati de videyo a, pran lang nan, fè lanmou an mezanmi, e poutan te gon grenn sal ki te dèyè ki t ap filme, e pou, mezanmi bagay yo rèd nan men, demen swa, demen swa, m pa konn se demen maten, Kadilak gen yon live pou l fè pou l ekskize manzè devan tout piblik la e ke l pa gen anyen avèk. Yo pral nan yon emisyon demen la mezanmi e se bagay yo gentan konplike la, moun yo pa pale de D-Perfect ankò se de Kadilak. Vagabon mesye, nèg yo wè D-Perfect ap byen pase a Blondedy epi nou konnen Kadilak pa gen yon bagay k ap mache nan moman. Misye gen bèl mizik se vre, men pa gen yon bagay k ap mache. Sa nèg yo fè yo te gen ti videyo sa sere. Yo bezwen pou pwojektè a klere sou Kadilak kounye a. Bon sa w tande a nèg yo lage video a bim mezanmi hee danje pou Brezil kounya la mezanmi Blondedy te konn ap fè bòz yo se li menm ki tap dirije bòz yo monchè bòz sa limen mezanmi moun yo di yap fè Blondedy bwè tout lafimen yo nèt a tout grenn a tout po tout bòz sa prale anndan vant Blondedy. Blondedy pran nan cho mezanmi kounya la gen pakèt netòz jan yo di yo a mezanmi pati Blondedy an tout kòmanse konvèti nan flo dechen konsa jan yo di l la yo tout ap jwenn Florence ou konnen se nan lavi se konsa lè wap mennen e ou konprann depi ou fè yon pa yon fo pa pim tout moun kòmanse kite w wi paske yo pa konn sa Blondedy tap andire avèk Yves menm ke sa mezanmi yon sèl semèn mezanmi ou ki yo lage nenpòt tout kote wap bo avèk kadilak men kounya wap bo ki fanm ou ye tonnè ki fanm ou ye. yon fanm tout bon. Ou pa wè kijan Florence ap byen pase avèk Marlon, jan yo di l la tonton. E bagay yo, zen an tèlman près la mezanmi, nou wè m te gentan lage yon ti tèt videyo la mezanmi. Lè m wè bagay yo vin pi près la, chak jou m ap pote zen sa nan de pla men nou. Pa bliye w sou chanèl Gwo Koze a, ou menm ki fèk rive sou chanèl sa, silvouplè abòne ak chanèl la. Se chanèl sa k ap pote tout videyo yo ba w, tout zen yo nèt, a tout po, a tout grenn nan de pla men w mezanmi. E Blondedy la mezanmi ki an gran, si gen yon moun an Ayiti la aktyèlman la ki an pi, ki an difikilte li rele Blondedy Ferdinand. Si gen yon moun ki gen plis pwojektè sou li, plis moun ap site non l la nan peyi Dayiti li rele Kadilak, afè D-Perfect ap byen pase a tonton. Ayisyen tèlman fòkè mesye, nèg yo konn bòz la tèlman byen. Nèg yo retire pwojektè a sou D-Perfect, yo mete l sou Kadilak tonton. Sa vle di tout Facebook, YouTube la, y ap pale de Kadilak. Kadilak! Kadilak! Jan Blondedy t ap di l la, men kounya, men Kadilak nan do nan fes ou tonton.